M ap salye tout fanatik Makandal Info yo. Jodi a nou twouve nou nan Fondikak, yon zòn ki rele Asye, ki se dezyèm seksyon komin Koray. Alò, nan pakou nou nan anndan komin nan, nou te rive pran kout tèt pou nou te kapab wè sitiyasyon moun yo, sitiyasyon zòn nan. Alò nou retwouve nou anndan yon lekòl nasyonal. Lekòl nasyonal sa a se jan ke nou pral gade l nan videyo a, nou pral fè w viv kòman sa ye, e nan ki eta leta salòp, nan ki eta, nan ki dimansyon leta ayisyen malpwòp. Si tout fwa ou renmen travay ke nap fè an, se kite yon abòne pou nou, se pataje l, se like, se kòmante. Se konsa ou kapab ede nou avanse nasyonal Asye a. Pa bliye nou se. Alò jan ke nap gade la, se konsa, se nan eta sa yon lekòl nasyonal leta ye. Jan ke nap konstate l la. Alò la se kote se klas kindègadenn yo. Bon, èske nou pa ka idantifye klas yo paske jan ke nap gade la l vrèman pa an bon eta e mezanmi se grav venteyinyèm syèk sa yon pakèt minis pase e gen direktè depatmantal de ledikasyon m ta renmen mesye èske nou pa fon kout tèt nan lekòl nasyonal sa yo nèg ki nan edikasyon yo men direksyon lekòl la men ni sa se direksyon lekòl la ok lekòl nasyonal e Asye ki se dezyèm seksyon komin Koray. Jan ke n ap konstate l, sa se direksyon lekòl la. Ok, lekòl leta, lekòl nasyonal. Men ni, jan ke n ap konstate l. Alò, se yon aktivite ki vin fèt nan lokal la. Epi nou pase fè yon vizit pandan ke nou te sou pakou an. Alò, jan ke n ap konstate, jan ke n ap gade, m ap eseye rantre anndan pou mwen moutre nou. Men ni, venteyinyèm syèk, nou rive nan yon nivo konsa kote timoun ap edike, kote yo di y ap fè edikasyon. Pase, m pa rete kwè la, e nan sitiyasyon parèy, kisa timoun nan pral pran kòm pen de lenstriksyon, jan legliz di l ap fè edikasyon anndan peyi a. Jan leta di l ap fè edikasyon anndan peyi a. Men ni, sa se sal de klas yo mezanmi, jan ke n ap konstate l. Se vrèman, vrèman kritik. Hein, direktè depatmantal edikasyon an, kote nou? Sa nou, sa nou, sa nou fè? Hein, pou nan nivo sa, jodi an la, nou nan 2026, e demen si Dye vle, se la timoun yo pral antre pou l chita nan sal de klas. Mezanmi, se vrèman, vrèman inakseptab. Jan ke n ap konstate l. Se yon lekòl nasyonal mwen di nou wi. Lekòl leta. Ok? Yon lekòl leta. Jan ke n ap gade l men ni. Yon lekòl leta. Lekòl nasyonal dezyèm seksyon Asye anndan komin Koray nan depatman Grandans lan. Men ni. Men ni mezanmi. Nou wè kote leta mete timoun pou y ap edike yo. Men ni. Èske nou ka esplike ki fòm edikasyon sa? Malgre sa ki te, sa ki te fèt sa la, se pa t menm leta ki te fè l, se te yon pwojè n ap fè w viv. Alò yo gen yon bèl tèren. Yo gen yon tèren ki trè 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 gran ki ka konstwi lekòl. Ok. Li gen yon gran gran tèren ki ka fè lekòl la. Jan ke n ap konstate a, sa e lakou a. Se pou sa gen espas pou lekòl la konstwi. Men leta, kòm leta e pa edikasyon l ap fè an Ayiti. M pa konn kòman m ta esplike sitiyasyon sa. Ki vrèman vrèman kritik. Lekòl nasyonal Asye nan dezyèm seksyon komin Koray. Jan ke n ap konstate mezanmi. Alò, m panse ke mesaj lan l ap rive jwenn otorite yo, l ap rive jwenn moun ki konsène yo. E m panse ke n ap wè videyo an, ou menm se pataje videyo a nan plis gwoup, se pataje videyo an yon fason pou kapab fè li touche, fè li rive kote l dwe rive an. Fè Ministè Edikasyon Nasyonal wè sa. Nou pa ka an 2026 mezanmi, pou n ap fè yon edikasyon se nan nivo sa n ap fè l. Se pa nòmal. M panse ke nou menm ki pral gade videyo a, nou menm k ap gade videyo a, se pataje l, se kòmante l, pou n voye yon mesaj, pou l kapab viral sou rezo an, pou n di non, li pa nòmal, pou ministè edikasyon ka wè l. Paske yo konnen l la. Yo konnen l la. Yo konnen l la. Se pa nòmal ditou. M panse ke nou menm an swa, nou kapab, se travay pa nou an, nou fè l, nou pote mesaj an ba ou, nou chèche pou nou pote ba ou. Pa bliye, nou se Makandal Info, nou se toujou la pou nou fòme ou e enfòme ou. Kite yon abòne pou nou, pou kapab ankouraje travay la, like, kòmante l, pataje l.